Nou pa bezwen fache twòp tou non lè w wè moun yo pa renmen nou an, paske antre nou, nou pa renmen tèt nou tou. Nou konprann. M pa ka tande lè manman yon timoun ap joure li, l ap di l nenpòt gwo mo, epi tou lè moun nan di l yon mo, o e manman l mwen ye m ka di l sa, non. Egzanp la e ou menm ki li sipoze ye. E pou nou kòmanse renmen nou jan nou ye. M pa di moun chwazi moun pou yo renmen, paske lanmou se yon bagay ou pa menm ka kontwole. Gen anpil moun ki tonbe damou yon lòt nasyon. Sa pa okenn pwoblèm ansanm avèk sa. Men, anpil nan nou ki fè timoun ansanm avèk lòt nasyon, se pa paske nou tonbe damou oubyen nou nan kominote a, nou tonbe renmen avèk yon lòt moun, eksetera. Se paske nou al chache renmen ansanm avèk yon lòt nasyon, yon lòt moun. Poukisa? Paske nou santi ke si nou fè pitit ansanm avèk yon moun yon lòt koulè, yon lòt ras, l ap gen bèl cheve, l ap gen bèl koulè, li p ap nwa. Sa rele amelyore laras. Pou tèt pa nou, nou gentan kòmsi n santi nou enferyè ansanm avèk lòt moun, n ap chèche moun pou nou kapab melanje tou sa. M pa di moun pa melanje, m pa di moun pa renmen ansanm avèk lòt nasyon, pa renmen avèk blan, pa sa, se pa sa m ap di. M di ke nou genyen sans de enferyorite a lakay nou. Nou pa santi nou bon, nou pa santi nou bèl. Nwa pa bon, cheve pa bon, men menm se tout jounen, oh, ou gen bèl cheve jis paske yon ti cheve boukle. Lè m met jèl wi, silvouplè. Paske lè m pa mete jèl, tankou la m fèk lave cheve m, si m pa mete jèl kounya la, kou l sèch l ap parèt tankou krepi 4 se. Kou l sèch. Men, pou kounya la, li fenk genyen, m gen leave-in nan m mete pou m kapab idrate l la. Oh, gen bèl cheve. Sa vle di moun ki gen cheve krepi yo pa bèl. E pa menm moun lòt nasyon ki ap di sa, se menm moun koulè pa nou an k ap di sa. Sa vle di yo santi cheve pa yo pa bon. Yo pa bèl. E sa fè nou tout la nou lage nan douko. Moun nan deja grimèl, l ap douko plis toujou. Se sa vle di. E pa fòt li tou non. Lè nou menm, antre nou menm moun nwa yo, nou toujou ap, kòmsi nou moutre moun nwa pa bèl. Gade yon bèl ti grimèl nan men w non cheri, yon bèl ti mango fransik byen jòn. Yes. E konsa mesye yo wè l deyò a. Lè moun nan grimèl li gen plis chans pou yo wè l, pou yo brake sou li, tou sa, paske se sa nou renmen, se sa zye nou atire, se sa ke nou santi nou alèz avè l. Donk pa pran pòz nou, kòmanse chanje lakay nou pou kont nou, kòmanse chanje, kòmanse renmen fason ke nou ye, afiche nou. Yes, nou nwa, yes, nou pran swen nwa pou li bèl, pou li soti, paske gen nwa nwa tou wi. Moun nan konn gon nwa sou li byen fonse, men ou wè l tèlman clean, bèl, fen, pèch. Ou wè moun sa mete ti krèm sou po l, e pa krèm douko non m ap pale a. Ti krèm sou po li, vitamin, fè ti po a parèt byen swa, byen nice, byen bèl, ou anvi gade l. Pran swen kò nou. Kòmanse renmen tèt nou. Lè moun vin pale ansanm avè nou pou nou kapab